Pa ezite like videyo a si w renmen l. Si w nouvo, pa bliye abòne epi aktive klòch la pou w pa rate okenn lòt videyo. Ann kòmanse! Ann antre dirèkteman nan show yè a. E kisa w panse, kisa ki te pwen fò li, kisa ki te pwen fèb li? Chanpyon, m pa vle moun voye Topirex nan lanfè menm. M pa vle moun fè sa menm. Valè bag lòt tandans ki jwe ki pa jwe anyen. Fò moun yo pa bliye. Topirex gen 3 zan inaktif. Ou konprann sa m di a, 3 zan li pap fè mizik, li pap jwe a Rockfam, li te Etazini, l al Kanada. Men pa kont, fòk nou aplodi kouraj li, paske se sèl moun apre Fantom kòm rapè ki eseye. Pandan e pat sa m te swete tou. Ou konn sa Gandhi? Paske wè apre sa m fin fè 9 me a, m pa fè l pou m bay rap defi, m fè l pou m bay tout moun defi. E m bay tout moun defi. Yo ka jwenn yon lòt bagay konsa apre 10 an. Men se rap ki fè l pa Fantom. E pou sa w sote Master Brain? Master Brain frape e. Master Brain, ban m di w pawòl. Master Brain, bèl rapè, rapè pa m renmen anpil. Misye just vin sou fòm li ye a. Èske w konprann? Paske dènye tan yo, tout featuring Master Brain fè k mache yo, se avèk konpa l fè yo. Se dwa l pou l fè yo pou l fè l nan konpa. Men pa kont li rap. Ou pa konprann non. Topirex ki fè 3 zan ki pap fè anyen, moun pa gen dwa ap kilpabilize l. Master Brain fè anvan m. Master Brain fè 8. Topirex eseye. Men sa moun yo pa konprann, yo pa konn foug ki gen anndan rapè. Yo pa konn ki anvi ki gen anndan rapè. Paske apre m fin fè live mwen an, Topex rele m a 2. Topex ap kriye, m ap kriye, nou youn ap pale a lòt. Bon, misye santi li gen yon obligasyon pou l patisipe nan siksè mouvman. Sa pou moun yo pa bliye tou, Topex Kanada, mwen m Etazini. Kanada pa fasil, Gandhi. Oh, talè m sot bay defi a, m di m ta renmen yon lòt moun Montréal fè yon live ki pi bon pou prepare Topex la. Kanada pa fasil. But Topex eseye. On sèl ti bagay ki fè m mal nan sa Topex fè. Konpa pa konn jwe rap non. M pa gen pwoblèm ak konpa non. Konpa pa konn jwe rap non. Topex pa t dwe ap di moun kage sou do nan konpa. E sèl bagay m gen avè l. Kòman kage sou do a? Nan yon live ap di moun yo kage sou do a. Yeah, nan live la lè l ap jwe, l ap jwe yon bagay ki mache an konpa. M pa konn si se Maestro Richie, respè pou Maestro Richie, ki chante avè l. M pa konnen, but mizisyen yo m kilpabilize yo tou. Ou konn sa fè m kilpabilize yo? Mwen m te gen yon ekip mizisyen konpa avè m. Ou wè sa wi. M te gen Jeff batè Harmonik ki fò anpil. Darson ki dezyèm basis Djakout number one. Naken ki ranplase Ti Reggie nan Djakout number one. Men m met nèg yo nan stil mwen. Gen dwa se kapasite sa Topex pa genyen. Gen dwa se kapasite sa. Ok, m ap tande w frè m. Ou wè mizisyen w yo baz. Yo te vin jwe pou ou. Yo pa t kanpe an mèsenè. Yo pa t vin jwe pou yo montre tèt yo. Yeah, yo te vin, yeah, yo vin kanpe dèyè w. Imajine w nan live Topex la baz. Èske ou pa wè? Se mwen k pran yo fè yo vann tèt yo. M di sa k pase la, vin vann tèt nou. Nan live Topex lan baz. Topex ap jwe, kibòdis lan kite kibòd la, l al bay blag a gitaris lan wi. E 2 DJ k dèyè yo, 2 DJ yo Topex ap jwe y ap danse. Ou sonje lè Teddy Mix ap fè yon ti danse dèyè m nan sa m di l, m di misye yo, la e Fantom k ap jwe ou pa gen pou w fè sa non. E lè m ba w dwa pou w jwe, pou w jwe. Ou sonje m te di Teddy Mix sa? Gen dwa se grandè, awogans sa nèg yo pa gen, Topex gen dwa pa genyen jan m genyen an. Ki fè l pa fè l. Men m vle moun konprann. E ou pral wè talè, Dezòmè, m ap di w se bon. Echèk la talè, ou pral wè menm nan koze echèk la, JS ki se animatè, ki se animatè bagay la, Rap. Li fè e sa. Yo pa vle pran responsabilite a, yo tout retire bagay la yo lage l sou do Topi X. E la m ap talè m te poze m, èske se zanmi w ou pa, paske ou pa santi jan ou wè tankou Abdias ap monte desann, mwen m yon lòt kote, tout mizisyen ap bagay, kòmsi tout moun ap eseye mete men paske yo santi se yon ekip k ap travay. Gade, ou wè dènye bagay, dènye pawòl m di yo Gandhi, m di nèg yo, m te dwe monte a 9 è. E nèg yo ap pale, pale, m di nèg yo mesye ban m di nou se pawòl, m mèt monte a 10 è, 11 è, minwi la, fò tout bagay set up Pou Fantom fè yon sèl lage, paske se yon sèl lage m fè m ale nèt. Depi tout bagay pase m ap kanpe nan wout m pa bezwen monte menm. Sa Abdias fè? Abdias ale li ranje tout bagay, w ap bay chalè, tout nèg ap bay chalè, yo ranje tout bagay. E m balanse. Men, ekip mwen te gen, èske Ton Pierre te gen yon ekip li menm? Se la moun yo pa konnen. Topiex fòse fè l pou kont li. E kouraj sa m vle moun apresye kay misye. Si moun pa ka apresye sa, nou pa moun. Pa kont, gon ekip lòt djaz, lòt tandans ki konn ap jwe k ap voye kaka. Eskize si m di kaka wi. Nou pa janm di yo sa. Men pa kont sa nou vle konnen, sa m vle nou konnen, wè m fache anpil. 9 me pat yon jwèt epi m bay defi a. E defi m bay la, m pa bay li pou Fantom non, Gandhi. M bay li pou rap. Whatever rapè fè nenpòt sa l ye a, Fantom kouvri yo avè l. E pou yon lòt tandans leve, leve defi sa m bay la. Ou wè kounye a, rapè mèt estène, estène, griyen dan, pete sou bit, tout sa yo fè bon pou mwen. M pa di pou fanatik non, pou mwen. Paske gen yon pil moun ki te konn souzestime nou, pran nou pou kaka, pran nou pou nèg ki enbesil, iletre, ki pa konn, ki pa konn, ki pa konn rap, ki pa konn, ki pap fè mizik, kòm se sa yo di, rap pa mizik, men 9 me, m lanse mesaj la. Ou wè si m te echwe, ou konn sa fè m kriye dènye, nan dènye lè a, lè w wè m kriye a? Paske si m te echwe, se pa t Fantom yo t ap di k echwe. Tout mouvman an. Yo t ap di rap kreyòl echwe. Men rap kreyòl devan, lòt tandans dèyè. E m pral di yon bagay, m pral di yon bagay, m te di, m te pale sa avèk Carel, lè m te nan live li a dènyèman, e li di konsa ke apre sa w fin fè a, pa gen yon lòt moun nan rap kreyòl ki ka fè l. E sa fè m te di l konsa ke anvan Fantom te fè l, rap kreyòl pa t ka fè l. Kounye a lè rap Fantom fè l, rap kreyòl pa ka fè l. Lè yon lòt moun pral fè l, aprè w pral jwenn yon dezyèm moun ki pa ka fè l. E, konprann, e kòmsi ke apre, kòmsi yo di, bon, ok, e sèl Fantom ki te ka fè l nan rap kreyòl. Ok, gon bagay m te bezwen pale yon lòt bagay. Gon nèg ki ekri l la, l tou fè m sonje l. Men pa kont, Dimitri se yon moun k ap chèche yo fè wè l. Izolan sa l ye, yon chantè konpa, chantè rasin. Bon rap, rapè frekan konsa epi Dimitri te siyen Izolan pou Sogener. Kisa moun nan di? Dimitri Vorbe te di rapè frekan, talè yo pral di si yo pral dat. Men si w pale de rapè konsa, Izolan e konpa l chante, rasin li chante, twoubadou. Bon te ou siyen Izolan. Bon ou konnen rapè frekan konsa epi wap siyen rapè. Se la nèg yo pral pa konprann mwen, men pi devan yo pral banm rezon. Dimitri chache moman, men rapè frekan, men nou pa vòlè nou pa kraze peyi. Nou pale pou peyi chanje. Nou pa pwone blakawout lè w gen posiblite pou bay leta nan men w pou wap jere mal. Mwen m mouri m santi deja e fantom m rele wi m pa pè pyès nèg. Ou wè depi w di rap Gandhi ou fè tout plim sou po m leve menm madanm mwen depi l di l pa konprann yon mizik rap m di bòt ou pa konn anyen nan mizik pa foure bouch ou nan bagay rap. Dimitri pa ka pale de rapè frekan bon wi nou frekan paske n pa masisi nou pa visye nou pa vòlè e konsa yo te konn gade nou but nou pa vòlè nou jere tèt nou. Men poukisa ou ta aplodi Fantom, ou bat bravo, ou renmen Fantom mwen challenge, bon ou pat challenge mwen, bon ou konnen mwen challenge, ou ap fè biznis, ou se sponsor, ou gen moun ki anfas ou pou challenge. Pran Fantom paske ou konnen lè mwen challenge li ka delivre. Poukisa ou pa pranl? Poukisa lè ou te envite ou dim chèk pare pou album pwen final, lèm vini ou fè sekretè ou pale avèm ou dim e m pap ka resevwa w jodi a chèk la pa fre prè ankò. Poukisa sponsor? Poukisa lè album pwen final tap sòti apre boulem nan? Ou te fè relem dim chèk pare lèm vini ou pa resevwam ou fè sekretè w resevwam e mesye Fantom vous savez quoi e le chèque n'est pas encore prêt e on n'a pas le budget. Lè w dim sa, kisa l ye? Kounye a w ap pale de rapè. Mezanmi, ouvè je nou. Rapè ka frekan. Rapè frekan, via sitiyasyon ou poze, ou prezante l la. Menm jan ak Carel, m pa gen okenn pwoblèm ak Carel, li te eseye disrespect rap kreyòl, men epi m montre l ke sa pa janm fèt ankò depi m la.